Mwen gen yon kesyon pou m poze, men mwen pa ka bay gwo vwa. Tann, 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 ah, tann, tann. Nelson, Nelson, talè, Nelson, ah, talè, Nelson. Ou wè sa? Non, sa fò mache sou TikTok la. Paske gon bagay, gon bagay misye di la. Talè, tann, tann, tann. Non, ban m fè videyo a avan. Ah, Nelson menm kore. Li gon jan l pale. Nelson, talè. Gon bagay ou di la, kisa l te ankò? Mwen gen yon kesyon m ta poze men m pa ka bay gwo vwa. Ou pa ka bay gwo vwa? Ou mèt poze kesyon an. Mwen ap mande ak Bouk de la Falay poukisa ki fè l chwazi vin vizite nou. Oh! Kèt! Oh, men wow, wow, pa di anyen! Ale non cheri! Wow, tann, tann, tann. Kèt! Mesye! Wè misye. M pa gen kòb sou men talè. Hein? Eh? Non, wè sa, se yon, sa yon sinyal ki vle di, papa, gen plizyè moun ki la wi, ki poze. Djaman di, ah! Non, monchè, mwen, m frennen, m konn panch mwen, ok? Antouka, wow, bèl kesyon, e Delson poze bourik la. Ban m, wè, moun, sa, moun YouTube papa, menm live poko menm fini. Bourik de la vizite ou vini nan sou YouTube. Ba moun sa yo fè konsa, live la poko fini non. Alò bourik la se sa. Se ki rezon, ki motif, ki sa k pouse w vizite, a ki objektif ou vizite òfelina akonpanye mennaj ou China, Fofo e Fondasyon Fredson zòn pa fè moun. Yes. Bon, m ta kòmanse kounye a. Yeah. Bon, ki sa k fè jodi an la m ka la, ou konprann sa m ap di w, sa k ap fèt la se yon bèl travay li ye, ou konprann sa m ap di w. Gen anpil moun kòmsi ta sipoze fè l ki pa fè l, ou menm ou chwazi fè l, sa se yon bèl pawòl, yon bèl bagay li ye. Epi lè kòmsi lè m ap gade sou rezo sosyo epi m ap gade gen anpil ladan yo gen anpil talan, ou konprann sa m ap di w, de menm pou mwen tou, m te ka pa menm nan menm pozisyon ansanm avè yo, ou konprann, pou m te pase nan, men yon moun ki pase nan fondasyon, kòmsi sa pa yon move bagay, ou konprann sa m ap di w. Lè m ap gade m wè gen anpil ladan yo k chante, gen anpil talan, ou konprann, m di sa, m ka kòmsi vini pou m pote kòmsi sipò sa m genyen. Waw, an en mo se konsa ou santi w ka sipòte a prezans ou vin, waw, ooh! Paske m santi gen anpil moun k ap anvi wè m, anpil timoun ki ta renmen wè m, ou konprann, e nan televizyon y ap gade m, sou TikTok y ap gade m, ou konprann. M vini epi sa m ka bay la m bay li, ou konprann. Oh, m poko tande nèg mwen non papa, m poko tande nèg mwen non ki kap di bat bravo. Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Waw.